Poukisa w pran tout tan w still ap bay manti toujou? Jis kilè w ap sispann bay manti? Jis kilè w ap reyalize ke mansonj se brize ke l brize, l pa janm repare anyen? Jis kilè w ap reyalize sa? Ou wè entèl, li bèl pa vre, li gen bèl fòm. Krezi w tonbe pou fòm li. W al koze avè l, li aksepte renmen ansanm avè w. Epi, li refize ofri l a 100% ou menm paske l pa konnen kiyès ou ye. Men ou tèlman ba l pawòl, tèt li vin pati, li vin tonbe damou pou ou menm. Ou fè l kwè ke ou pa gen pèsonn moun nan vi w. Ou fè l kwè ke w renmen l, epoutan se yon bagay ke w t ap chèche nan li. Ou fin jwenn sa w bezwen epi yon lòt k ap pase, ou gentan tonbe. W al pale a lòt la, ok, lòt la aksepte renmen avè w paske w di l ou single. Ou oblije inyore moun ki nan vi w lan jis pou yon lòt ke w wè. E la l vin aprann ke ou gon lòt sou li, e ou pa di l sa, vwala ke ou twonpe l, pa vre? Ou fin brize kè moun sa pandan se tan ke l te fè w konfyans. Pandan w di ke l pa gen pèsonn, ke ou pa gen pèsonn moun nan vi w, padon, epi li fin fè w konfyans, epi se aprè l ap aprann ke ou te gen madanm, se aprè l ap aprann ke ou te gen mennaj, aprè l ap aprann tou ke ou te gen mari. L ap pale avè w, ou wè l pa nan stil ou. Poutan li wè w, li renmen w, li renmen jan w ye. Ou pa oblije aksepte l nan vi w pa pitye. Ou wè ou pa t ka di l non, m gon moun nan vi m, m p ap ka avè w. Ou renmen jan l ye a, l byen kanpe. Poukisa se lè ke li fin aksepte renmen avè w, li fin kwè nan ou menm, fè djòlè ak tout zanmi l, ke l gen moun nan vi l, epi l ap aprann ke w twonpe l avè yon lòt, l ap aprann ke w te gen madanm, l ap aprann ke ou te gen mari. Ou jis twonpe l, ba l manti. Imajine w ke la ou t al kwaze avèk youn ki tèlman mal pase nan relasyon, ki tèlman pase mizè, ki vin pè sa k rele renmen. Epi, li refize renmen avèk pèsonn lòt. Li pa vle bay gason vi l ankò paske li chwazi fè vi l single pou kont li. Epi, la ou vin pale ansanm avè l, ou tèlman ba l pawòl, li eseye zanmi w kanmenm. Ou tèlman mete l an konfyans paske l wè w diferan avèk moun ke l te gen nan vi l yo. Ou tèlman fè l santi ke nan ou menm, erè ke l te pran davans yo, nan premye yo, sa p ap repwodui paske ou mete l an konfyans. Li wè nan ou yon òm diferan. Ou mete w trè dou, trè saj, pandan se tan ke se yon bagay w ap defann, men kote li menm, li panse w ke w te renmen l. Pa kont, ou marye, ou gen madanm nan kay ou. Epi, li fin renmen avè w, ou fin pwofite tout bagay de li menm, epi se nan bouch moun l ap aprann ke w gen madanm. Ou imajine w ki enpak ou ka fè sou moun sa? Ki enpak ou fè sou li pandan se tan ke li te gentan pè renmen koz li te pran move frap nan lanmou, e pandan se tan ke w vin mete l an konfyans epi w vin fè l sa? Anpil fwa se nou menm gason ankò ki rann ke fanm di ke gason pa bon akoz de enbesilite nou. Sa k fè m ri se paske mwen souvan gen anpil moun ki di konsa, gen anpil moun k ap di konsa ke yo pral nan syèl, yo pa fè peche, yo pa nan fè sa ki mal. Yo, se vre ke yo pa al legliz, men yo priye lakay yo. Yo respekte kòmandman Bondye a, yo pa fè moun mal, yo pa tiye moun, e yo pa gen ògèy, yo pa gen rankin nan kè yo. Yo se kretyen. Ou se kretyen pou w ap fè jan de istwa sa a. Pou mete nan tèt ou ke w pral nan syèl. Ou se kretyen w ap twonpe moun, ou vle di ke w pral nan syèl. Bondye se lanmou an swa. Si w ap brize kè yon moun, mete l nan soufrans, se kòmsi se Bondye w ap fè mal. Ou mete nan vi w ke w pa nan syèl. Fè sa ki byen. Fè byen an pa sèlman wè yon moun ke w ede l, wè yon moun ki nan bezwen ke w ede l, wè malad sa a, w al wè l, ou pote bagay pou li, moun sa a nan prizon, w al wè l, ou pote bagay pou li, ou pa gen yon bay. Fè byen an pa sèlman sa. Yon moun ke w byen trete, ke w fè viv, yon moun ke w fè viv lanmou pafè, ou fè l jwi nan vi l, yon lanmou ki enkonparab. Yon moun ke w bay yon vi senserite, ou fè l viv sensè, ou fè l viv yon relasyon ki san parèy. Sa se yon byen ke w fè. E menm si pwoblèm lavi ta vin pase w a, relasyon sa a vin kraze, men ou te fè yon byen kanmenm. Men bat pou se pa brize w brize kè l avèk yon lòt. Aprann mete moun alèz. Aprann rete lwen de mansonj. Aprann pa bay moun manti. Aprann kòmsi mete nou nan sikonstans ke mwen gen yon moun nan vi m, mwen dwe rete avèk moun sa. Si m te aksepte al pale ansanm avè l, se paske mwen renmen jan l ye. Si l gen defo nan li menm, ban m eseye wè si m ka repare l. Konsa, mansonj lan m p ap bezwen bay li. M gen yon moun nan vi m wi, men an verite vrèman atire m. Mwen konnen ke m gen yon moun ke m pa ta renmen brize kè l. Men m pa ta renmen bliye w, m ta renmen toujou wè w wi, men m ka eseye zanmi w kanmenm. Yon amitye, se bon kanmenm. Ou ka bay blag ak moun sa. Fè moun sa vin alèz. Envite l legliz ou cool avè l, fè l alèz ak madanm ou, nou cool. Pa bezwen al nan renmen epi pou al kraze, brize kè, al gache sa. Se pa tout moun ou kwaze ki ka madanm ou, ki ka mari w tou. Gen de moun ke w kwaze, se vre l bèl, li anfòm, men moun sa plis ka zanmi w. Gen de moun ou tèlman renmen moun sa, byen vo ke l zanmi w. Paske si l mari w, si l mennaj ou, madanm ou, sa ka fasil kraze. Amitye sa ka kraze, l ka pa la. Yon senp ti erè ka brize lyen sa. Men amitye a, m panse ke l ka rete soude. Sa pral depann de kiyès moun ke w ye. Li difisil pou ret ansanm avèk yon fi. Li difisil pou ret ansanm avèk yon gason. Priye Bondye. Mande Bondye pou l bande je w pou w pa wè nan mond sa. Mande Bondye pou l bande je w pou w pa wè nan kalamite, nan fi, nan gason, whatever, whatever. Jis mande Bondye pou l bande je w avèk moun ki nan vi w la. Mande Bondye pou l ede w. L ap ede w. Pa mande w sous Bondye ay. Si w ta yon moun Bondye ap chèche epi se fanm ki rann ke w pa kapab sèvi l. Si l pran desizyon pou l fè w kite san volonte pa w, l ap pi mal pou ou wi. Paske li ka pran desizyon non sèlman ki pa nan gou w, men k ap bon pou ou wi. L ap amè, men l ap bon pou ou, men fè sa k pi fasil la non. Mande Bondye pou l ede w kite l. Olye se li menm ki chwazi fè w kite l, non, swa yon bagay li retire nan ou menm ke w pa ta swete, se je sa k twòp pou ou li retire l ke w pa ta swete, men eseye bay vag. Pase mansonj pa fè anyen ke brize. Fè Bondye konfyans. Pa kouri prese al renmen avèk yon moun ke w pa konnen. Souvan w ka renmen avèk moun nan epoutan w ap byen viv yon senp erè pase paran moun nan tounen yon pèsekisyon pou ou. Paske w pa t aprann konn moun nan, w pa t aprann konn kiyès ke li vrèman. W pa t aprann konn nan ki ras li sòti, ki fanmi l. Men w te jis gen foli. Ann pa renmen pou foli, pa renmen pou fè moun wè. Fè Bondye konfyans. E m garanti w.